Cheri, wowo, m pa ka ret konsa non, fò m al wè vye jaden yo wi. Kote w pral la? Ah, fò m ale wè vye bèt yo paske nou pa ka, m pa ka rete chita la non. E m ap vini. Mwen m fon kouche la toujou. E, ou kouche? Wi. Enben, oke, pa gen pwoblèm. E, m ap vini. Enben, oke. M konnen ou a, ou a kole nan mouda timoun sa epi ou pa vle fè anyen nan kay la, tande? E pa mwen k manman l. Lage l ap kriye. Oke, pa gen pwoblèm. Enben, oke, cheri. E la danje, ras manman w. Ras papa, ras papa li ye. Ras mwen. Ey. Enben a kilè w ap vini la granmoun? Ou pa bezwen konnen talè m ap vini e m p ap twò rete tande. Enben oke. Dakò bby. Dakò cheri boubou mwen. Oke dakò. Ay, avan w pati, ay! Nou poste nou la, n ap jwe. Tande manman, dòmi nan je w. Mesye, yo, yo, wè. E veye m ap veye moun ladan l. Pase ti vòlè isi gon mòd e ke kase mayi moun. Sa mwen k pou touye yo ladan. Paske mwen depanse kòb mwen la, m tou malad malad mwen. E se e ti nèg e kouman kò a madan Tizo a ki netwaye l pou mwen. Ki fè m fè tout a tout lapli pa tonbe a rayi a bèl. M konnen sa la ya rayi m pou li wi. Anfen malfektè isi e depi yo wè moun Yo, yo, e rayisab yo ye, se rayisab yo ye. A yo gen, kote ti sezi, ti sezi. E mwen konnen, e jou m pran youn isi, jou m pran youn isi, e mwen konnen kisa m ap fè. Paske yo gon vye abitid, e antre nan jaden moun, antre nan, a, gèt la. Ou te mòde m wi. Mwen menm, e mwen k konnen. Gade. L ap byen donnen. E rayisab yo ye. Si m pa fèmen l la, m bare l la. Lè konsa yo bay li, ou wè. Ou wè. Ti pèfid yo wè. Ti pèfid yo kòmanse ap penyen cheve yo. Penyen cheve yo. Ay mayi panyòl yo ye wi. Wè depi wè cheve yo long konsa mayi panyòl yo ye. Ayisyen pa tap janm gen bon cheve sa nan tèt yo mayi lontan mayi mayi ayisyen te ka gen cheve nan tèt li. Mwen menm nan m fòkè tou wi m toujou ap pale. Bon, ban m rive lakay la la. M pa wè si madanm nan fè yon bagay kite pou mwen. Se pa sa e. E granmoun nan pa bezwen konnen m pral fè manje mwen. Ay m pa ka fè anyen la mwen menm. Yon chalè nan kò moun, m pa pral sou dife. Depi maten, m pati vye jaden an la l tèlman fre. E veye m ap veye l. Wey! Madan cheri! Mwen la wi, pa. Kouman w ye? Papa mwen. Wè m pa twò rete? Sou mwen pa mize. Ii, kot sa w fè? Kòman kot sa m fè a? Kot sa w fè Christy? M pa t on chalè m pa pral sou. Sa vle di Christy depi maten, depi maten m nan travay ou m al redi ou pa fè anyen? Chak jou on grenn diri, chak jou on grenn diri. Sa vle di e pa manje l ye? Hein? Lè fini on chalè granmoun m pa t ka al sou dife. Kòman se pa sa pou di mwen Christy? Kòman w di men chalè l ye a? Kòman w fè di chalè a? Kisa m w ap bat mwen tou? M p ap bat ou men ou pa ka vin monte sou mwen konsa. M vin nan kay pou m pa jwenn anyen m manje kounya m ap pale avè w, ou sòti pou bat mwen? Oh oh. Hein? Enben bat mwen non Christy. M p ap janm bat ou non mwen menm. Ey gade, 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 pa janm fè m sa mwen menm. M pa ka ap redi di pou m vin yon kote m pa ka jwenn anyen m manje. Enben bat mwen non, m ap koute pitit ou. Kisa, kisa ye w ap di, w ap di kisa, kisa m bat ou a? Kisa m bat ou a? Kisa m bat ou a? Granmoun misye ap vin bat mwen pou manje. Sa gen la, sa gen la? Zanmi, Al regle ofis lakay ou. Talè, vwazen. Al regle ofis lakay ou. Pa rantre nan koze. Sa n gen, vwazen? Poutèt li vin la, l al nan jaden, li pa jwenn manje, mwen l ap vin leve men l sou. Kiyès? Non, vwazen, vwazen poko, vwazen poko. Kisa w di? Vwazen poko, poko, vwazen. Lage, lage. Poko, vwazen, poko. Vwazen. Vwazen, al regle ofis lakay ou. Vwazen, tande, tande. Al regle ofis lakay ou. Vwazen, tande, vwazen poko. Poko. E ou nève mwen. Poko, vwazen. Gade. Nou pa sipoze nan goumen. Men se pa serye sa. Nou konnen l gon ti bebe, li ka poko prepare manje a. Depi kilè ou konnen m sot la? Depi a 6 è. Non, men ou te li pa fè anyen. Mwen te vle prepare yon ti manje pou li. Granmoun visye a pa t kite anyen non. Li pa t kite anyen non. Ou redi sa ankò? M ap redi di ou redi sa ankò? Vwazen poko. Poko, vwazen. E vre wi. Chita granmoun, chita granmoun. Pa pouse granmoun sa chita kote m nan non. Chita granmoun, pa pouse kò w. Kisa w di a? Non granmoun, non granmoun, chita, chita. Pete bouch ou. Pa pouse kò w. M regrèt m t al chire kò m fè pitit. Mwen te regrèt, mwen te regrèt. Sa w itil nan kay sa? Granmoun. Kisa w itil? Tande granmoun, tande. Sa vle di ou konnen si l gon pitit li ka pa gentan prepare manje a pou ou. Non, se pa sa. Fò moun yo konprann lè moun ap redi tou. L ap moute l sou mwen. Non, pran Mwen menm, ee. Mwen menm, depi m jèn gason, fanm poko janm leve men sou mwen. Chita, granmoun, chita, chita. Pou manje w t avè m. Vye chèz sa pa bon tou non. L ap, l ap, l ap, l ap. Ah! Degoutan. Chita, granmoun. Ou t achte chèz met nan kay la? On gade chak sa m achte w kraze l a pil moun. Makomè, silans, silans, silans. Konnen gason pa pale. M pa konn sa fè m ta rantre anba granmoun sa. Mwen menm, kiyès? Non, granmoun. Chita, granmoun. Sa ki gen konsa nan kay la? Ki sa di sa w gen? M ap vin la e pa de bri m pa tande. Ah, pa gen anyen non. Monchè l abiye pwòp, li soti maten la nan jaden, èske l vini li pa jwenn manje? Mwen l ap vin leve men l sou mwen. Kiyès? Men sa pa lojik ou pa Okipe l tande. Se vye vye fanm wi cheri, vye fanm. Non, sa pa lojik. On moun la Vwazen, vye fanm li ye. M gon ti bebe rete la l ap leve zago l sou mwen san rete. M ap konn si w te fè yon pitit. Non, ou pa sipoze nan goumen. Apa nan ti bebe sa ou tou pran, ou tou pran vitès. E sou bebe ou ye? Ou konn timoun e bagay ki dezòd, timoun dezòd anpil. Li gen dwa pa t gen tan ba l tan pou l fè manje a. Mwen regrèt mwen, mwen mwen regrèt. Non, ou pa bezwen regrèt. Ou pa bezwen regrèt pou sa. Chita makomè, makomè chita. Granmoun visye. Pa nan diskisyon. Kounya la ou vini, w ap kenbe timoun nan pou li, epi tou l ap fè manje a ba ou, Cheri, timoun nan te la. Gade pwason kaba. Gade pwason kabann m achte pou ou. Hein? Hein, gade ti gen ti bagay la, moun nan te ka fè yon ti bagay flòte, e pou m distrè mwen. Ebyen pè a, chita fè yon ti pale a madanm ou, epi kounye a nou pa bezwen al nan diskisyon. M pa nan pale ak okenn moun. Non, fò kalme w, fò kalme w, fò kalme w. M wè gen ti bagay se vre, men si w vini ou te jwenn timoun nan tonbe sou kabann nan, ou t ap fè diskisyon avè l. Li pa t ka kite l sou kabann nan pou l fè manje a. Li pa t ap bon. Jezi! Ebyen pè a m ale. Defwa granmoun nan, mwen m konn wè vwazin nan konn leve l soti, li pa fè manje pou mari l, m pa konn wè diskisyon. Cheri an ale. E sa w ap gade? Cheri. Sou moun w ap gade pou mentni mwen. Cheri, wè jan granmoun ap bat madanm li pou manje, mwen pa janm leve pou fè manje pou mwen. Midi m vini ou pa fè manje pou mwen. Dezè ou pa fè manje pou mwen. Ah cheri, fò w pa gade sou sa granmoun nan ap fè a, ou konnen granmoun. Depi l pa jwenn manje, l ap toujou gen pwoblèm paske li kòmanse antre nan laj bagay sa yo. E moun sa yo e moun ki leve andeyò, e moun ki leve andeyò k abitye avèk gwo bagay tout jounen y ap manje, choti ap monte, choti ap desann. Fò w pa.